Salut et bienvenue sou chanèl S Prodz la. Nan video jodi a nou vin pale w de Shilove Perrin. Anpil nan nou ap reflechi kap di kisa Shilove fè pou l viv, ki tip de vi Shilove ap mennen. Anpil nan nou ta renmen konnen kisa Shilove fè pou l viv. Anpil nan nou ta renmen konnen èske Shilove gen pitit, èske li marye? Konbyen mari li pase deja? Nan ki lekòl li te pase? Èske Shilove kretyèn, èske li nan dyab? Anpil nan nou ta renmen konnen kòman papa Shilove rele e kòman manman l rele? Ki jwè Shilove plis renmen? Kòman Shilove fè entegre nan Karayib e konbyen kòb Shilove ap touche nan Karayib? Si tout fwa ou enterese konn tout bagay de Shilove Perrin, ret gade video a jiska la fen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou pa rate okenn video sou chanèl la, paske lè w fè sa YouTube ap toujou avize w chak fwa yon video poste sou chanèl la. Fè sa kounya menm pou w ka sipòte travay la, paske se gratis ou pa peye yon goud pou sa. Tout sa ou dwe konnen de Shilove Perrin. Enstale w byen pou al dekouvri yo ansanm avè m. Shilove Perrin. Shilove Perrin fèt 6 desanm 1989 a Pòtoprens. Shilove Perrin pasyone de spò, jounalis, konsiltant an marketing. Shilove se anbasadris Panas. Shilove Perrin te etidye syans administrativ nan linivèsite Kiskeya e li diplome an marketing. An 2008, Shilove t ap travay nan radyo Signal FM e li te fè yon ti pase nan Telemax. Avan m rive pi lwen nan videyo a, mwen gen yon kesyon pou nou. Nan tout jwè sa yo ke m pral site a, ki jwè Shilove plis renmen? Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, Cesc Fabregas, Luka Modric. Fè nou repons lan avan ou fin gad videyo a, e m ap bay repons lan nan fen videyo a. Men kòman Shilove fè vin entegre nan Radyo Karayib. An 2010, se premye koup di mond Shilove fè kòm jounalis. Alepòk, Shilove te nan Telemax. Pandan Shilove Perrin nan Telemax li te konn toujou ap kotwaye de moun ki nan Karayib tankou Jako, tankou Kesnòl. Se nan peryòd koup di mond an 2010, yo t ap fè deba sou koup di mond. Kesnòl avèk Fermon Delouis te la alepòk, yo te envite Shilove nan emisyon an pou l vin pale de foutbòl. Epi aprè emisyon an, yo di Shilove fòk ou vini nan Karayib. Men kòman Shilove te reponn aprè yo te di l pou l vini nan Karayib. Shilove te di, Mwen nan Telemax, m ap fin fè koup di mond lan nan Telemax e aprè m ap vini. Se konsa Shilove te reponn. Aprè koup di mond lan, Shilove te pran repo koz li te ekstrèmeman fatige. Shilove te pran yon mwa vakans, epi aprè Kesnòl di Shilove DG a di l bezwen l, Shilove al jwenn DG a. Yo mennen Shilove nan Maten Karayib, lè sa te gen Caleb, Jean Marie, Yvener, mesye sa yo te la, yo te resevwa Shilove nan Maten Karayib. Epi aprè, Shilove pale de foutbòl. Tout swit aprè, Shilove fin pale nan Maten Karayib, DG a di Shilove m ap tann ou demen. Se konsa Shilove te entegre nan Radyo Karayib. Lè Shilove rive nan Karayib, yo te mete l travay nan sal dè nouvèl, nan spò. Shilove pa t rete nan spò. Se de twa zan aprè Shilove vin rete nan seksyon spòtiv sèlman. Lè Shilove te fèk rive nan Karayib, li te nan fè repòtaj, reprezantasyon bilten, prezantasyon jounal jou pou jou, dat pou dat. Lè Shilove te antre nan Karayib, pa t gen anpil fi. Se te de fi, yon sekretè ki te rele Sandra e avèk Shilove. Sandra li te arive mouri. Se konsa Shilove Perrin te entegre nan Karayib. Shilove Perrin te gentan fè premye pa an 2008. Shilove pa t janm nan spò. Shilove te kòmanse nan Galaxy. Shilove te nan kiltirèl avèk Philippe Saint Louis. Shilove vin rete nan spò apati de 2010. Shilove te toujou nan laprès men li pa t janm nan spò. Shilove Perrin se yon moun ki te toujou renmen kilti jeneral. Pou spò a Shilove pa t janm gen anpil baryè. Shilove lanse l nan kwonik spòtiv an 2010. Depi a 5 a 6 an, Shilove te gentan ap swiv spò. Shilove te nan ajans an liy ki te spesyalize an sekirite ke li t ap travay aprè 12 janvye. Nan epòk sa, depi gen Lig dè Chanpyon madi, mèkredi, ou mèt t ap chèche Shilove kou moun fou ou p ap jwenn li. Menm nan lekòl klasik Shilove te konsa. 2 zè, 3 zè, li difisil pou wè l, paske 2 zè se Lig dè Chanpyon. Shilove leve nan yon fanmi ki pasyone de mizik. Lè Shilove t ap kòmanse nan Galaxy an 2008, li pa t kòmanse nan spò. Se nan mizik li te kòmanse. Shilove te konn ap pale de Skah-Shah Bossa Combo. Shilove Perrin leve nan yon fanmi ki te gen 2 pasyon. Premye pasyon an ki se legliz katolik, dezyèm pasyon an ki se mizik. Shilove te lekòl Sentàn pou primè, se la Shilove te kominye. Shilove te kominye le 28 jwen 2002. Shilove te fè klas tèminal li nan kolèj Elie Dubois. Shilove batize 2 fwa. Shilove pa gen yon legliz fiks. Pafwa li konn ale nan legliz Sacré-Cœur, pafwa li konn ale nan Immaculée Conception, kay Altagras. Se konsa Shilove ye, li pa gen yon legliz fiks. Men ki matyè Shilove Perrin te plis renmen lekòl? Shilove te gen 2 matyè prefere, se te istwa ak jewografi. Lè Shilove te lekòl, lè yo bay rekreyasyon, Shilove toujou al nan bibliyotèk la, l al gade liv syans sosyal, liv kilti jeneral. Donk, se pa pou 100 rezon ki fè Shilove te antre nan jou pou jou, dat pou dat. Li te renmen syans sosyal ak jewografi. Men ki jwè Shilove Perrin plis renmen? Nan kòmansman videyo a, mwen te poze yon kesyon. Mwen te di, ki jwè Shilove plis renmen? Mwen te di, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, Cesc Fabregas, Luka Modric. Ebyen, jwè Shilove plis renmen an, li pa lòt ke Cesc Fabregas. Men kòman Shilove fè vin renmen Cesc Fabregas? Se te an 2004, te gen yon match Arsenal, lè sa Cesc Fabregas t ap jwe nan Arsenal. Shilove renmen jwè a, Shilove tou vin admire jwè a. Alepòk, Shilove te konn toujou ap swiv kilè Arsenal ap jwe jis pou l ka wè Cesc Fabregas. Youn nan moun ki fè Shilove Perrin vin jounalis spòtif se Cesc Fabregas. Pou m ale pi lwen, premye foto Shilove te mete sou kont Twitter l se foto Fabregas. Sa k pi etonan nan istwa Shilove ak Fabregas la, lè fèt Fabregas ki se 4 me, Shilove abiye byen bèl. Shilove konn achte gato pou l koupe lè fèt Fabregas. Shilove Perrin gen 3785 abòne sou TikTok e Shilove gen 636 K abòne sou Instagram. E Shilove gentan pibliye plis pase 450 foto ak videyo sou Instagram. Shilove gen 82.9 K abòne sou Twitter. Shilove te kreye kont Twitter li a an oktòb 2011. E Shilove gen 3.47 K abòne sou YouTube e li gentan pibliye plis pase 104 videyo sou YouTube. Shilove Perrin gen pwòp sit entènèt li ki se Chichi 22. Sou sit sa w ap jwenn anpil enfòmasyon sou li. Shilove Perrin live chak lendi, mèkredi e vandredi sou Instagram, Facebook, Twitter e YouTube. Shilove prezante yon seri emisyon an dirèk ki baze espesyalman sou spò, ki rele Chichi Game Over. Li kòmanse a 7 è 30 PM. E Shilove fè yon emisyon spòtiv sou Radyo Karayib chak jou, li kòmanse a 2 zè 30 pou rive 3 zè PM sou Radyo Karayib FM. Se la mwen mete fen ak videyo a, mwen kwè ke nou sot aprann anpil bagay de Shilove Perrin. Di nou nan espas kòmantè a, kisa ou pat konnen de Shilove Perrin, di tout sa ou pat konnen de Shilove Perrin ou aprann li kounya. Fè sa kounya menm, map reponn nou tout depi nou respekte règleman kominotè a. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, konn ke ou twò spesyal pou chanèl la. E pou mwen menm, se yon gran plezi poum te ka pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, nap tandem ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se S Prod.